Ann restore eskanp figi penye, se tèm sa a elèv segond nan Sè Lucie de Fatima, Ayiti, Pènye, ap devlope pou kanpe yon pwojè pou kominote a. Ann swiv kòman devlopman sa a pral fèt. Mitchi, M sonje lontan, Pènye te yon ti paradi kote nou te jwenn pyebwa nan tout rakwen. Dlo te konn rantre pi fasilman nan tè a, yo pa t konn debòde si se pa t yon katastwòf. Men depi kèlke tan, m wè anviwònman degrade. Sa k fè sa menm? Pascal, se pa dlo nou pa genyen. Men, nou pa gen mwayen pou nou eksplwate dlo a pou nou pote l bay abitan yo pou bezwen yo. Nou pa gen kanal awozaj ki pou awoze jaden yo. N ap koupe bwa. Sechrès anvayi. Epi sa k pi rèd lan, abitan yo pran plezi yo nan jete fatra nan tèt sous yo. Nenpòt ti lapli ki vini, sous yo debòde, dlo a k vin a fòs. Tout tè yo vin sou wout lan, fatra yo bouche tou rego yo, anwo pa desann anba pa monte. Sikilasyon an bloke. Men kisa nou ka fè menm? Timoun, koute! Li ta bon pou n bati plizyè kote yon sistèm idwolik pou abitan rejyon yo ka jwenn dlo pi fasil. Nan milye kote n ap viv yo tankou mòn, plèn, reyalize yon konbit mete tèt ansanm pou n plante pyebwa pou n ka evite ewozyon. Pou wout la, kanalize dlo sous ak dlo lapli lè yo debòde, konsa, lè lapli tonbe li p ap anvayi wout la e li p ap kraze l. Men tou, fòk nou panse rekonstwi wout la ak materyo ki solid e ki dirab. Pou fatra yo, mete kèlke machin disponib pou ranmase yo pou n ka evite polisyon. Oh, Pascal, sa w pral fè a sa yo? M t ap reflechi a dyalòg nou avanyè a. Men sa n ap fè, n ap kòmanse a rebwazman. N ap bay chak abitan yo pyebwa tankou sa yo pou yo plante. Sa w di a bon anpil vre wi, men, n ap bay moun yo bon fòmasyon tou sou kijan pou yo plante e kijan pou yo pwoteje pyebwa yo. E pa manti. Nou konnen rebwazman pa mache san lapwòpte. N ap mete poubèl pou abitan sispann jete fatra nan lari a. Konsa, n ap gen yon anviwònman pwòp, sante nou ap pwoteje. Timoun, pi bonè se granm maten. Ann al kòmanse.